Chéri. Wi. Ban m poze w yon ti kesyon. Ant mwen menm avèk manje, ki diferans ou fè? Tande byen wi peyi an. Ah ok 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 sa sa fasil li menm. Ant diferans ki gen ant ou menm avèk manje, gon gwo eka, gon diferans kòmsi gen yon separasyon total, se kòmsi gon falèz isit ou menm ou jis lòt bò. Donk, nan reyalite pa egzanp, si ke m di konsa ke mwen menm avèk ou menm, m pa ka viv san ou. Son fason de pale ki diferan ant lè m di m pa ka viv san manje, son reyalite, se tout bon ke m ap pale, men lè ke mwen menm mwen di w sa, se pa tout bon ke m ap pale. Pa egzanp, nan vrè langaj, yon jèn jan, yon djètlemenn, li kapab toujou di yon fi ke si mwen avèk ou separe, m ap mouri, m p ap ka viv ankò. Men son langaj damou ke l ye, son ekspresyon damou. Men kounye a la, ant mwen menm avèk manje, lè m di mwen avèk manje, si nou separe, m p ap ka viv la, son reyalite, son fè nòmal. Se ke diferans lan, se ke mwen, lè m ap pale avèk ou, m ap di w pawòl sa yo, son ilizyon, son bagay ke m ap eseye imajine pou m mete w nan po w. Men kounye a la, lè ke m ap di l de manje, ou kapab jwenn yon fè nòmal, yon reyalite ki montre w ke m pa ka viv san li. E pa bliye, pa bliye ke ant mwen menm ansanm avèk manje, nou fèt ansanm, nou grandi ansanm depi nan vant manman m ap manje. Lè m fèt, ou konn pitit malere pa kapab fè 18 mwa tete, konprann mwen byen. Depi sou 3 mwa, m gon kontak avèk manje, m gon relasyon ki vrèman pwòch avèk manje. Depi sou 3, 4 mwa, m konn zire a fèy, m konn maymoun a fèy, m konn akasan, m konn kafe, m konn chokola, m konn zire a legim, sòs pwa. Sa vle di ke ki diferans la m avèk ou menm, mwen menm kontre m vin kontre avèk ou. Si m separe avèk ou, fòk m still kontinye manje. Ou mèt silans. Twòp eksplikasyon. On diferans ou di. E pa diferans ou di. Ou mèt deplase. E pa diferans. Mwen di ou mèt deplase. Enben, m mal tande kesyon, e pa diferans ou di. M di w ou mèt deplase. Ou mèt deplase dèyè m. Sot kò la. E pa diferans ou di. Soti. Ou pap ka pwofese. Ou pap ka pwofese. Ou pap. Quelle humiliation! Quelle humiliation!